priye yo pou pitit yo. Mwen vle di tout paran, tout paran, m konnen mizè a li anpil, li anpil, li di vrèman, men pa janm dekouraje, jan blan konn di an, pa give up ansanm. Bonjou tout moun, bonswa tout moun, kòman nou ye? Kòm nou deja konnen se Pamo Love, jodi a mwen vini fè yon ti videyo pou nou menm manman ayisyèn yo, manman ki konnen doulè, manman ki travay anpil. Nan okazyon sa ki se 31 me ki sinifye yon gran jou pou nou tout nou menm ayisyen, m ap pran tan m, m ap pran ak tout kè m, m vle di tout manman yo bòn fèt. Mwen renmen nou anpil. Mwen panse avèk nou anpil. Kontinye travay pou pitit nou yo. Pa janm dekouraje. Mwen deja konnen travay lan li pa osi fasil. Dèfwa papa yo konn abandone nou, yo kite pitit nan men nou. Men nou toujou kontinye fè travay la. Mwen di nou mèsi pou sa. Kontinye bay pitit nou love. Nou menm timoun yo tou. Renmen paran nou. Aprann tande lè paran nou pale ansanm avèk nou paske yo pa t ap janm renmen wè mal pou nou. Mwen renmen tout fanm ayisyèn mwen yo paske fanm ayisyèn mwen yo vrèman kourajez, yo konn travay, yo konnen sa rele lanmou, yo konnen sa ki rele sakrifye yo pou pitit yo. Mwen vle di tout paran, tout paran, m konnen mizè a li anpil, li anpil, li di vrèman, men pa janm dekouraje, jan blan konn di an, pa give up ansanm avèk timoun yo. Nan moman sa, mwen konnen li vrèman di pou anpil moun jodi an, gen anpil moun ki gen dlo nan zye, ki pèdi manman yo, ki osi jèn. Men mwen vle di nou konsa, pa janm dekouraje, toujou kontinye priye Bondye, paske Bondye renmen nou anpil, paske li toujou pran swen nou menm lè ke nou pa genyen manman. Aprann konnen lè Bondye fè yon bagay, li konnen pou ki rezon li fè l, li pa janm bay pen san sekou. Mwen renmen tout Ayisyèn mwen yo. Nou Ayisyèn mwen yo, nou sinifye lanmou pou mwen, nou se flè, nou pa janm, nou pa janm trayi pitit nou, paske nou konnen kisa rele mizè. Mwen vle di nou, nou tout Ayisyèn yo, pran yon ti tan jodi an pou nou kapab reflechi, reflechi kòman manman yo sinifye anpil bagay pou yo. Bay manman yo love, kontinye sipòte manman yo, kontinye renmen manman yo, menm si yo pòv, menm si yo rich, renmen manman nou. Se pa sèlman jodi a non pou nou montre manman nou kòman nou renmen yo, men se chak jou, 365 jou, nou sipoze montre manman yo jan yo sinifye anpil pou nou menm. Manman ayisyèn yo, kenbe, pa dekouraje. Mwen ap kontinye di tout moun ki te deja abòne pandan semèn nan yon gran mèsi. Nou rive plis ke 1000 abòne kounye a la. Se gras a ou menm ki toujou ap sipòte nou, ki toujou ap gade nou. E ou menm ki poko fè sa, kisa w ap tann? Alò m ap tann ou pou al gade ti videyo m yo, kontinye pataje yo, abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Konsa chanèl la ap kontinye grandi, mwen m ap kontinye travay pou nou menm. Mwen renmen nou anpil. Mwen vle jodi a kòm challenge la, m ap di pou tout moun ki gen manman ayisyèn yo, montre m kisa nou fè pou manman nou, ki kado nou achte, di m anba ti videyo sa, di m kisa nou fè pou manman nou. Menm si mwen menm konnen manman m li pa pre mwen, mwen kite bèl ti mesaj pou li, anpil bèl bagay. Men ou menm ta anvi ki jodi a pou di m kisa w fè pou manman w, kòman w ap fete ansanm avèk manman w. Pataje sa ansanm avèk mwen nan kòmantè, m ap kontan anpil. Bizou, babay, se Pamo Love, nou deja konnen.